Medam mwen yo, m te vle vin fè yon ti pale ansanm avè nou. Paske ane a pral fini la a. M konnen nou ka tande anpil bagay. Men m te vle vin di nou yon ti pawòl. Pote atansyon ak videyo sa. M te vle vin di nou pou nou pi selfish ane k ap vini an. M konnen gen moun ki pa dakò sa m di an, but you need to be more selfish. Selfishness lan pral ba w yon disiplin tou nan lavi w. Because m twouve ke si 2023 nou wè l fini la, nou di, oh, m pa regle anyen, gen tèl bagay m te di pou m fè, m pa gentan fin fè l, bagay lan pa fèt. Nou pa ka blame lòt moun. Nou pa ka blame lòt moun. Panse, èske w te vrèman fokis sou sa w ap fè a, oubyen w te fokis sou sa k t ap fèt alantou w, nan anviwònman w? Oubyen w te plis fokis sou telefòn, sa k nan men w lan, w te nan tout zen TikTok, you scrolling up and down nan tout zen. Panse ak sa, ou pa bezwen lage chay sou pèsonn. Nou tout te gen plan pou ane 2023 a. Se pa tout ki reyalize. Konsa tou gen anpil nan nou ki reyalize anpil bagay e ki reyalize plis de sa. Nou menm ki reyalize a avèk nou lòt ki pa reyalize yo gen yon sèl diferans. Disiplin, fokis. Gen anpil nan nou, nou fokis sou lòt bagay ki pa regade nou twòp. Gen anpil zen k ap pase ki pa regade nou. Gen anpil bagay k ap pase nan alantou w, nan fanmi w, nan, yo pa regade w. Si w tande, oh, e vre, ok, you move on. Move on, let go. Kòmanse fokis plis. Pa chita lage chay sou tout, sou lòt moun. Fokis plis sou tèt nou. Fokis plis sou sa nou gen pou nou regle. Fokis sou espirityalite nou. Lè ane a pral kòmanse a, m konnen anpil nan nou pral di nou pral li Bib la. Yes, fokis sou li. Anpil nan nou pral di nou pral lekòl, nou pral aprann kondwi. Whatever sa l ye a, piti kon l ye. It's a great step. Fokis sou li pito. Put the phone down. Leave the zen alone. Wi, ou kapab wè yon bagay la, l enteresan, ou pase sou li, ok. But lè w chita, ou fè 4, 5, 6 èdtan on social media, and then ou pa regle anyen an. Kounye a, anvan w mouri, w ap regrèt. W ap regrèt, w ap regrèt, w ap tèlman regrèt. Bon, gen nan nou pa, m konnen lè n pral mouri menm. So, just focus on yourself. Plis fokis sou tèt nou. Let go of some stuff. Plis fokis sou tèt nou, fokis sou tèt ou anvan. Be selfish. Fokis sou tèt ou plis. Paske si w pa genyen, ou pa ka bay lòt moun. Fokis sou tèt ou plis. Tande cheri? E sa m te vin di w anvan ane a fini. Take care of yourself first. Focus on yourself first. Moun Biden. Bon, se nou ba yo non, m ap rele yo konsa. Moun Biden, moun Chili, moun Brezil. Lè w vin isit. Chèche yon grenn moun. M kwè Bondye ap mete yon moun sou chemen w tou. Chèche yon grenn moun ki pou ede w. Ki pou ede w nan, m pa di kòmsi nan tout bagay. But yon grenn moun ou wè k ka ba w bon konsèy. Kenbe l kout, rete bò kote l. Paske e pa tout k ap ba w bon konsèy. Anpil nan yo pè pou lè yo vin la pou nou pa depase yo. Donk, pa panse ak sa. Jwenn yon grenn moun ki ka ede w byen pou fokis sou tèt ou pou regle yon seri de bagay, tande. Ok? I love you guys. Bye.